Bonjou, bonswa, kòman nou ye? Jodi a la, mwen pral moutre nou kòman pou nou achte sou TikTok ansanm avèk nouvo kat, kat pòch la. Nou pral moutre w ke kat la pase sou Google, Facebook, ann ale. La, nou prale, mwen menm te gentan redeem kat pa m nan. La, m ap klike sou li. Ann ale, ann fè yon kout pye tou kout, nou wè kat mwen an, se 53 38. But, li genyen 0,86 santim sou li. Ann gade nan istorik tranzaksyon yo, n ap wè mwen sot peye Google Ads, Google Ads, pou m fè piblisite, 9,14 ewo. Sa se yon kat Mastercard an ewo, but li genyen 0,86 ewo sou li. La nou wè kat mwen an li tèmine pa 02 88, epi nou wè dat ekspirasyon se 2024 04. Pa bliye depi kòb la fini sou kat ou, ou pap ka rechaje kat la, se yon lòt kat pou fè. Ou met 5 dola, swa 5 ewo sou li, kan 5 ewo a fini, kat sa pa valid ankò, ou pa ka mande refund, paske kat la se sèl ou menm ki gen kontwòl li, dakò? Se achte pou achte. Ou bezwen peye Facebook, ou bezwen peye TikTok, ou bezwen peye Google, kat la pase byen rapid, Shein, Amazon, PayPal, yon pakèt lòt gwo platfòm. Kat la pase kòrèkteman. La, ann ale byen rapid, nou pral peye TikTok. Mwen, m pral sou TikTok la. La, m pral achte kèk pyès sou TikTok. Men la, 0. M ap achte pyès yo la. Ok? Nou wè yon pyès ap koute 0,8. Mwen menm, m bezwen achte pou 80 santim. Paske mwen p ap kite anpil kòb sou kat la. M kwè ka ret 6 santim de ewo. La, n ap chanje e n ap pran Mastercard la pito, paske sou li n gen kòb la. Nou wè li gen 62,88 sou li. Wè, 62,88. Sa se Mastercard Virtual kat pòch la. Visa a tou, l ap pase, nou wè tou de konekte sou TikTok mwen. La, m ap achte 10 kat, m ap achte 10 pyès TikTok pou 0,80 US. But, kòm, yes, ok. Ewo m gen 0,86 ewo, l ap ka achte 0,80 US. Bon, n ap achte la, nou wè, byen, nou wè lòt nimewo a te tèmine pa 62 88, nou wè kat sa tou li tèmine pa 62 88. Nou wè CVV a se 444. La, n ap klike sou achte. Modpas mwen la, but m ap met videyo a sou poz pou kesyon modpas la. Nan kèk minit, m ap retounen videyo a paske mwen pa vle modpas la parèt. Yeah, ann eseye avèk modpas sa pou nou wè si n ap pase. Li di m modpas la pa bon, but m kapab bliye modpas la. Tann mwen, ban m al chache modpas la pou m kapab peye sa ke m ap peye a. Ok, nou tounen apre nou fin rezoud pwoblèm modpas la. La nou antre modpas nou, n ap valide. La nou wè byen, m ap peye TikTok avèk Mastercard mwen, ke m te fè sou kat pòch, 62 88. Nou wè l, la, l ap trete pèyman an. Nou wè la, le paiement a bien été effectué. Exigez l'authentification pour les achats. Oui, toujours. Nou wè la, sa vle di mwen peye TikTok mwen. Li di le paiement a bien été effectué. M ka mete non, mèsi. La, nou wè m peye, m peye nòmalman TikTok mwen. M sot moutre nou kote m peye. Nou wè la m gen 50 pyès, 50 pyès. Men ni, se sa kat pòch la, pa gen pwoblèm tranzaksyon ankò. Ok? Big up nèg kat pòch yo ki fè yon travay esepsyonèl sou kesyon kat la, yon kat trè sekirize, tout bagay an akò, one love kat pòch, pou tèt travay sa w ap fè a. Ok, babay, tchaw, a la pwochèn pou yon lòt videyo kat pòch.